Stardens Production l ye. Jan m anvi fè lanmou, m te di w sa deja. Christoo, bagay sa pa enterese m la, Christoo. Ou pa konprann lè moun gen pwoblèm? Bon, m pa gen lòt moun, sa w vle m fè? Ebyen ret konsa. Ou vle m al twonpe w? Mwen menm, m te ba l, m pa fè renmen sa pa enterese m ankò, Christoo. Ou gon lòt fi? Tande cheri. M ka konprann ou renmen m. Men mwen menm tou m renmen w. E pa renmen m pa renmen w non. Men mwen menm tou m renmen w. Men m still vle pwoteje w. Pwoteje m se ou menm pou k nan vi m, se sa l ye. Epi tou ban m di w kiyès ou ye tou? Non, ret la, ret la. M nan vi w deja. Pou m nan vi w kisa? Se sèks pou m fè avè w? Yeah! Oh, ou nan vi m ou pa fè sèks, ou pa ban m lanmou. Ki nan vi sa? Sa se yon vi l ye? E frè m ou ye? E kouzen m ou ye? Kiyès ki penyen tèt ou? E mwen ki konn penyen tèt ou wi. Nan studio m t ale Christoo. Nan studio w t ale kounye a ou pa ka vin lakay la ankò. M pa di m pa ka vin lakay ou a non. Sa w fè pou mwen? Ah Christoo ret trankil non. E paske w pa konprann lè yon fi anvi, si w te konprann sa w pa t ap reyaji konsa baby. Ok, ok Christoo. Ou dakò serye? Ok Christoo. Ou dakò vre baby? Pa gen pwoblèm. Ou sur ke ou dakò vre baby? Ok Christoo. Serye? Tonnè boule m, jan m lèd la e konsa kè m lèd. Sa vle di, ban m di w bagay zanmi. Lè w pral bay li a, manman w ka pran, sè w ka pran, tout fanmi w ka pran tou. Ban m di w bagay, si w pa t met kapòt, sa pa vle di pou al mache bay moun li. Ou wè mwen menm? Bondye fè m pa gen fanm, m reziyen m jan m ye a la. Sa vle di ou menm si w gentan gen, w ap reziyen w mouri avè l. Bondye fè ou gentan mouri deja, ou pa sot tou de blan, ou gentan zonbi. Ey, pandan m ap di w sa, si w ban m yon 50 goud tou, m pa t ap pale non. Kote m jwenn 50 goud sa? Ou pa janm pa sou mande, menn. Ban m di w bagay, e antouka zanmi, konsèy m ka ba ou, ou ka fè plis tan avè l. Swiv doktè byen, epi tout bagay fini zanmi. Kèt menn, fò w pa di sa non menn, fò w pa mache di sa non menn. M pa vle w wi, ou ka vi, ban m di w, ban m esplike w, lè w gen sida se pa vle di lavi w fini pou sa zanmi. Ou tande sa m di w? Si w pwoteje tèt ou. E vye fanm yo rele Widiana an wi menn. Ban m di w bagay, lè w gen sida, ou pa pede itilize sa k rele sèks la. Sa vle di, ou ka swiv, kijan yo di bagay sa? Baz, ou pale twòp, ok. Ou pale twòp baz, mèsi, mèsi. Christoo, li nètman enposib pou n fè sa. Kòman sa, ou fenk fin di m yon bagay kounye a w ap vin di m kisa? Christoo, li nètman enposib. Sa w fè m la? Kòman sa m ap fè w la? An wè pou sa w betize w avè m. Ban m di w, ou wè, dènye fwa nou te fè l la, se dènye fwa nou te fè l pou lavi. Ok, nou p ap ka fè anyen ankò. Tout jounen w ap bat mwen kounye a l enposib pou fè sa? E pa sa non. Kisa l ye kounye a? Ou p ap konprann. Kouche! Oh, gade yon, ou p ap konprann mwen Christoo. Oh! M byen kontan pou ou. Pou w pa ta kontan pou mwen? On lè w ap konprann wi. W ap kite m ale konsa vre? Ou pa konprann jodi a. Wè nou menm gason e konsa nou ye fòk fanm trete nou mal. Kouri al nan lòt gason pou wè w tande sa w ap di m bouzen e sa w pral trete m. Men poutan w pa la pou pase anvi. Ban m di w, m ap ba w konsèy sa. Se vre w ap fòse m, m gen dwa pa dakò, men pa vle di pou eksite w pou al fè nenpòt bagay. Ebyen kisa w vle m fè la? Depi semèn pase m nan kò w pou yon sèl bagay ou pa janm vle pase anvi an pou mwen. E paske m renmen w Stardens, se paske m renmen w. Ou wè menm jan Bondye te di pèp la moun pa viv de manje sèlman, ebyen on renmen pa viv de sèks tou. M renmen w. Christoo. M renmen w Stardens. M pap ka fè l vre non Christoo. M pap ka fè l vre non. Ebyen pa gen pwoblèm. Vakabon. An, sa vle di kisa? Al pase l nan lari a, merd. Epi ou fè pot sa mwen. Bon, te ka ouvri l epi w t ap di m vin ouvri l. Li p ap konprann reyalite pa m nan. Reyalite pa m nan avèk pa l la de bagay diferan. Li p ap konprann ke se pwoteje m ap pwoteje l. M p ap janm fè menm jan vye fanm sa te fè a. M dwe pwoteje. M bliye linèt mwen la, tande vakabon. Wè pou m di w bagay Stardens, m ap di w li byen, mete l nan kran ou. Wè depi jodi a, bliye m nan vi w. Bliye si w te gon fanm ki te rele Christoo. E tou delete nimewo m sou telefòn ou, vakabon. Gade eta w. On lè w ap konprann. Vakabon makiye. On lè w ap konprann. On lè a konprann ou nan kisa m pral konprann ou an. Ebyen ok. Fanm ou m ye w ap fè m sa? Dakò. E pwofite w te bezwen pwofite de mwen w fini. E nòmal pou fè m sa wi. Ou p ap konprann. Tout se Estadens ki lakoz menm vòlè l fè pran bous fi an gen pou wè l te gen kòb la sèm ah sèl fwa la. Woy sèl fwa la bebou woy gad yon istwa mezanmi sam gen la. Non bebou. Ouf Senyè, tout sa se mwen k lakoz. Paske si m te pwoteje Stardens, sè m nan pa t ap janm al pran maladi sa nan men l jounen jodi an. Jounen jodi an, m ap chache l. Li full pran lari, m pa janm ka jwenn li. Ouf Senyè, jounen jodi an, m ap chache Bebou nan tout lari, m pa ka jwenn li. M nan kay lan poukont mwen, m santi m sèl. Oh, Stardens. Bebou wi, e sa wi, sa gen. Stardens. M ap peye la, Jezi. Stardens. Sa vle di fòl ou fòl la, Bebou. Sa e pa Widiana k chita la? Widiana? Widiana, ou pa abitye rete konsa, ou pansif, w ap reflechi, sa w genyen? Oh, Neyou, kòman w ye? M anfòm wi, Wid. Ok. Ou ka pran ti chita. Mèsi. Di m non pitit, sa k pase? M pa konn wè w konsa. Ban m zen non, ban m zen. Sa w genyen? Pale. E pa zen non, Neyou. Fi sa toujou sou zen. Ah, ou konnen sè m nan? Wi, m konn sè w la. Gen yon koyensidan ki pase wi. Bagay lan vrèman fè m mal. Wi, m konn Bebou wi. Sa Bebou genyen? M pa wè kòman m te ka kòmanse pou m eksplike w bagay sa. Sa k pase, m te rankontre yon nèg, m te renmen ansanm avèk li. Epi, m vin al lakay li. Al nan relasyon san prezèvatif. Epi, ou konnen. Franchman, m pa wè kòman m te ka eksplike w sa. Hey! Kisa? San kapòt menm? Men w anraje ma chère. Bon, w toujou sou zen ou menm. M ap eksplike w yon bagay ou pa menm tann mwen pale w, ou gentan ap pale pawòl pa w. Antouka, ou konnen m chita lakay lan. Lè m gade m wè sè m nan vini ak yon nèg. Èske m bon? Èske gade m wè? Èske m bon? Yes sir. M bon? Tout bagay nòmal? Wi. Ou konnen fò w prezante sè w bon ti bagay. Sista! Sista! Men moun nan pale de li a. Ki la? Cheri! Apa lalin? Cheri vin non! Bebou, sa k ap pase konsa? Kòmsi e nèg sa k mennaj ou a? Wi, e li menm ou konnen sa. He! Ann antre, ann al pale. Ki bagay? Kisa? Hey! Ayiti pran dife. Jan m konnen w vyolan pou nèg ou, men kisa w fè menm? Hey! Kisa m t ap gentan fè pitit? Nèg la annik parèt nan papòt lan l wè se mwen, l pete kouri wi. Sa l ye l potko konn kay mwen paske m potko mennen l lakay mwen. Ou konnen m ap viv avèk Bebou. M potko mennen l lakay lan e mwen ki te konn al kay misye. Lè nik parèt nan papòt lan li wè m, li pete kouri. Pete kouri. Kounye a, sa k vin tris nan istwa a, se paske on lè m ap mache, m m kwaze misye. M kwaze misye ak Bebou, Bebou atè. Li fè sa lè m ap vini, li pete kouri. Rele Bebou, Bebou pa janm pale. Lè Bebou resi leve, o. Widiana! Widiana! Bebou fou nan menm wi. E jiska dat m pa janm jwenn Bebou. M mache, m mache, m mache, m pa janm ka jwenn Bebou. Bagay lan domine m, m rete pou kont mwen lakay lan. Pafwa m konn rete m byen sonje l. Ma chérie, e kot nèg sa menm? Kòmsi w kite l ap viv? Bon, li la wi, m pa ta ka tiye l. Li la m toujou wè l. E l ap fè aktyalite, li plen fanm. E chak lè m eseye pou m fè l mal, M pa kapab. Paske m renmen l toujou. M pa ka fè l mal. Yon nèg fè w tout bagay sa yo, ou toujou renmen l toujou. Ki lanmou lanmou sa ye ma chère? E jwenn ou pa ka jwenn? Ou pa lèd tifi, ou byen kanpe. M pa wè w gen oken pèfeksyon la pou pa jwenn nèg. E ou renmen l toujou? Why? Neika, ou pap janm konprann non. Ou pap janm konprann mwen. Ou wè lè w renmen yon moun, w ap konprann. Se ou. Men ou gen randevou 11 è a yon moun wi, men inè li poko ka parèt. E tout ayisyen gen pwoblèm sa wi. Ebyen pitit m te kontan tande story an wi. Hey pa gen maladi men ka grav. Tèt chaje. Antoulèka ma chérie ou konnen mwen gon ti gengenn ki tap kourtize m sa fè kèk tan. Epi m deside bal repons ou konnen m renmen l li nan sans mwen. Vrèman? Ki ti nèg sa? Non ou pa konnen l, ou pa konnen menm si m di w ou pap konnen l. Ou konprann? Ebyen, bòn chans. Bon, mèsi deja. E bon siksè, e pa bon chans pou di m bon siksè. Paske m gentan gen chans mwen deja, m jwenn li deja. Ebyen, ok. Chans mwen nan pla menm. Ok, cheri. Ebyen, ok, ma cocotte, m ale wi, se t on plezi. Dakò? Ok, n a pale. Ok, à la prochaine. Dakò, cheri. Dakò. Hey, mezanmi oh. Kounya la menm li bezwen konn kiyès ki mennaj mwen an. Hein? Li menm a sèl lè li fin pran menm nonm. Kounya la li te bezwen konn pam nan pou l ka pran nan menm tou non ti cheri. Bout kann sa se nan bourèt mwen pou l rete. Ah, e konsa. Epi ala tifi rizyèz ke sa mesye. Li rizyèz wi. L ap menm devan pou l wè mach men l fè kòmsi l pat konn sa k pase a. Ey, kounya w gwòs, wa kite nonm mwen an repo, ti penbèch. Ebyen, meyè pou lafrans. Wi, se sa w ap toujou di wi, paske w 100 pidè, 100 karaktè. M pa konprann, sa fè sa vin gade m konsa? E mwen k pou ta mande w sa w sot fè kay mennaj mwen an la? Ah, kyèt menn! Kounya la, malgre tout sa m vin fè la, fò m degaje m remèt Bondye lavi m. Sa m sot fè kay mennaj ou, ebyen kòm se yon richès ou pral pran, al pran richès lan ale. Mwen pòte kwa. Kòm se Stardens ki fè w pran sa, nan m pral pou li anndan. Ou egri? Humm! E mwen fè w pa ka gwòs? Ou steril? Di m non. Gade w menm, m pa chans avè w menm. Kisa w ye sou chemen m? Sa w konn m kontre avè w, sòsyè. Sa w ye menm? Se nòmal pou toujou kwaze avè m. Bon nan non mwen ti penbèch ou a kite m an repo, ou wè yo gwòs, ou tèlman cho. Zen melanje nan men w cheri. Penbèch. Ou bliye zen an. Bon se pou li m gwòs w ap pouse kò w, ou egri. Ti Stardens. An, li genlè resi rive? Cheri. Oh wi. M M la wi, m gentan la. Ya, enben, tande non, m deja, m la wi. Mèt pase dèyè a. Ebyen ok, m ap rive kote w. Ok chouchou, bizou, je t'aime. Ah! Genlè fanm nan deside ban m repons sa mesye. Ha! Dat m ap pale a fanm sa. Kounya m pa nan vye, m pa nan vye Widiana, m pa nan vye Kaline, m pa nan vye Lòdia. M pa ka di m pa nan vye Christoo non. Men m ap pwoteje l, m ap mawon pou li. Ok. Dyab la ri w. Ou Stardens. Ou kiyès ou gwòs? Stardens. Ki Stardens? Stardens. Ou poko konn sa w ap di an. E tou fyèl mwen pou ta pase pou pitit ou a ta fèt. Ou poko konn sa w ap di an. Ey! Pa fè m bagay konsa, pa manyen m. Fè m ri w. Ou poko konn sa w ap di an tande. Stardens. M pral konnen si sa w di e verite. Men bèl mè w. Ti Stardens. Men bèl mè w. Ki Stardens? Stardens. Stardens Widiana? Ou poko konn kote w pran ti cheri. Ou moute sou yon move resif. Ou poko konn kote w pran. W ap toufe. W ap toufe. W ap soufri. Lache dada. Stardens gen fanm gwòs. M pral pou li. Oh men w ta ban mwen l la! M poko otorize pou sa. M poko otorize pou sa? Non. Ebyen vin la, vin chita cheri. Chita la. Bon, ou te fè m konnen ou anvi wè m jodi a. Bon, m panse kounye a ou anfas mwen. Bon, poukisa w cho konsa a? M te di w m gon sipriz pou ou men w ta tann mwen. Bon, ou di sipriz. So depi w di moun nan sipriz, ou fè kè l cho! Wi, bon, m on ti jan pè. Kisa w pè, cheri? Toi. Pandansetan se poumi ou pè m? Ok. Stardens. Wi, chouchou. Ou renmen m vre? Si m pa t renmen w, ki rezon m t ap di w sa? Alò w panse m gen tan pou m gaspiye pandansetan nan laj k ap moute sou tèt mwen? Ekoute, chak gason gen yon rezon l koutize yon fanm. Enben, rezon k fè m koutize w la, se paske m vle mwen menm avè w nou gen yon vi a de. E pafwa se yon rezon m p ap janm konnen. Enben, rezon sa w konnen l. Ok. Èske w prè a laisser tout fi tonbe pou mwen? Sakrifye vi w pou mwen? Oh, cheri tande. M deja fè l. M deja kite tout fi ki te sou wout mwen pou m sèlman fikse m vè ou menm. Men, èske kèlkeswa sa k ta pase tou, kòm m poko konn si w deside reponn mwen, èske kèlkeswa sa k ta pase w ap toujou la pou mwen? Ou ta renmen m toujou la pou ou? Oh. Konbyen moun Bondye ta ofri syèl la k pa t ap pran l? Tu me fais rire. Eh, baby. Chérie. M pa konn kòman m ta di w sa. Jodi an m deside reponn ou, men m ta renmen w ban m tout verite. Ki verite w vle? Regarde-moi dans les yeux. Ki verite w vle? Toute la vérité, rien que la vérité. M ap tande w wi cheri. Ou pran twòp tan, ki verite w bezwen chouchou? Èske w ka di m konbyen fi w pase deja, konbyen eksperyans amoureuse? Ne te fais pas. Ah, se yon bagay m pa ka konprann menm. Poukisa tout fi depi yo renmen avèk yon nèg, yo toujou bezwen konnen konbyen mennaj li te pase? Baby, se pa tout fi. Se Neila. M panse si w renmen m, pase m pa enterese w, konsa tou ou menm tou, pase w pa enterese m. Kòman w vle konpare m a lòt yo si talè w sot di ke m inik pou ou? Ebyen ok cheri, m ap di w, m ap di w, m ap di w. Bon, m te pase Kaline, li twonpe m, m kite l. M te pase Lòdia, m kenbe l a bon zanmi m. Lè m di w sa bagay komik nèt cheri. Apre sa m gen Christoo e kisa Christoo te fè m? Ah! An Christoo! Sa son baz, son baz. Oh my God! E pa eksplike w te mande pou m eksplike w? E bagay sa m rayi a, ou mande pou m eksplike w yon bagay m ap eksplike w kounye a w gentan ap di m son baz. Non men sa son gwoup! Ou t ap fè koral legliz? An nou kite sa, an nou kite sa cheri. Ou vin reponn mwen, pa vre? An nou kite sa pou nou just avanse, konsantre nou pou nou avanse. An nou pa panse avèk sa k deja pase. Poukisa? Wi baby, men ok, m pa gen pwoblèm. Men sèl sa m pa ta renmen w ban m rival. Kòman rival la? Ok, m pa ta renmen w ban m rival. Ou deja konnen w san rival. E anplis, piga m kwaze w avèk youn nan ex sa yo. Ex sa yo t ap ri m cheri. Pou m ta kwaze, eyy! Alò pou m ta gen on dore konsa nan men m, epi pou m ta pral, ex sa t ap ri m anpil cheri. Ou konnen m kontan, m santi m fyè dèske jodi a ou deside reponn mwen. Bèl ti bouch sa pou m wè se mwen ki pral souse l. Waw! Bondye, ou kwè se mwen? Manman bèf! Bèf anpil ti bèf m ka tete bèf la. Baby, sèlman ou wè kòman m kontan, pa fè m fache. Ou p ap fache chouchou, m p ap fè w fache bebe. Pa fè m fache. Paske ou wè mwen menm lè m fache, e tankou goudougoudou m pase wi, m s on tranbleman de tè wi. E vre cheri. E detwi m detwi wi, m lave m ale wi. Lanmou nan kè m nan pi rèd kon sonami wi. M ta renmen w konn sa. Se anvayi m pral anvayi w ak lanmou cheri. Ok, ex yo. Non. Pa enkyete w baby, poukisa, lese sa ale. Baby, ou konn sa m anvi fè la? Bon, si w pa di m sa w anvi fè, m p ap konnen. Gade m nan zye w pral wè sa m anvi fè. Sa l ye la Neyou? Kòman, kòman, kòman? Oh oh! Se kwa sa? Kòman se kwa sa? Bon, m sot pale avè w pi ba la, m di w ke m ap vin kot mennaj ou, ou swiv mwen? Kot mennaj ou? Non, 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 atan, atan, atan. Ou seryez? Wi, m seryez. Lè w t ap di m ou gon nèg ki nan sans ou an, se te li? Wi, c'est mon beau, c'est mon prince. M pa konprann ou, Stardens, m pa konprann ou. Ou rekonèt moun fou sa a? Non. Kè sa w di moun fou a? Poko, m poko janm konprann nou. Kòman, kòman, sa genyen? Sa w ap fè kay mennaj mwen an? Non, men m t ap pale avè w, m te di w m vin lakay mennaj mwen, se lakay li m ye la. Ou swiv mwen? Mennaj ou? Oh Bondye. Stardens m poko janm konprann ou Stardens, sa w fè m la? Wi men c'est mon copain, c'est mon prince. E de pè chen m pa achte met nan lakou a pou lè nap men antre la pou l dechire nou wi. Sa w vle di m pa la E konsa n antre kay moun? M poko janm sezi konsa. Sa vle di Se nèg ou an sa? Wi se mennaj mwen an. Cheri kite m pale avè l. Retire men w nan retire men w sou mesye an non. Non se Sa di tout koze tout koze w ap. Pa mesye fè move san. Ban m pale avè l. Sa vle di M pa ta renmen tansyon moute w ok. Men kite m pale avè l chouchou, kite m pale avè l. Sa pase, sa pase wi, sa pase pale avè m. Sa vle di ban m di w. M pa gen mo pou nou non. Tout koze w ap koze avè m m pa reponn ou. Nèg mwen cheri. Ou vin la tou. M ap koze avè w, m ap koze avè w, m ap fann je w. Oh cheri kòm sou lè w kite l ban m souflèt sa. M poko janm konprann nou. Sa k pase? Sa k pase? Nèg sa se nèg mwen l ye Neyou. Nèg ou? Wi. M dezole pou ou cheri ou pap ka avè l. Ou pap ka avè l. E kòmanse fè m banm lakou an blanch. Ou pap di anyen ou menm? Ou pap fè l ale? Wi, m pa konprann sa w ap di m nan la. Pale byen. M te gentan konnen, regarde toi. Humm. M te gentan konnen depi lè w te di mwen ma soeur la pran menm nèg la. Se sa n ap regle? M pa t di w sa pou w te ban m bon jouman non. Gade, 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 sa p ap pase. Gade, misyon sa p ap akonpli. Sa p ap pase. Ou konn sa k fè sa? Ti marinad sa, se nan chodyè m li fri. Mete l nan tèt ou. Antre l anndan w. Kontwole dwèt ou. Kontwole dwèt mwen? Wi. M gen dwa pou m fè sa m vle. Tande non. Pou tèt nonm mwen an la, m gen dwa pou m fè sa m vle. Ki nonm? Nan figi w. Nan ou menm ki konsa. Ou te renmen a frè m, kounye a w bezwen renmen avè m tou? Oh oh. Tande, wè m santi m ta manje w la Stardens. Non, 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 ou pa ka manje l devan m. M santi m ta manje w la. Konsa w rizye. Ou pa ka manje l devan m. Konsa w rizye Stardens. Arèt, arèt, arèt sa. Antre sa nan tèt ou. Gade, gade, ou pa bezwen vin poste la, tande. P ap gen duo, se solo k gen. Ha, p ap gen duo, se solo k gen la. Cheri fon ti bizou mwen pou l wè. Sou fyèl mwen. Hein, kibò? Sou fyèl mwen Neyou. Ki telefòn ou pran la? Eh, pran telefòn nan gade w tenten. Pa monte sou esif sa tande. Bizou ki kote? Nan figi m nan la Stardens. Ban m telefòn nan. Atè m ta Pa monte sou esif sa, paske l p ap bon pou ou. Ou pa ka jere bit sa. Ban m telefòn nan. Sa l ye la Stardens? Ey, sa l ye la? M poko konprann non. Pa janm fè sa fi ankò ok. Ey poukisa. Non ou poko kwè toujou non sa se youn nan fanm Stardens yo. Stardens production l ye.